Ayiti, papa ou yo retounen. Jean Jacques Dessalines, Alexander Pétion, Toussaint Liberté, Dutty Boukman, King Henry Christophe. Yo la, moun Frans yo, yo ap pèsekite lavi yo. Yo konnen yo la. Ayiti, as on nasyon, yo la. Ou se yon peyi ki fè maji, ki fè vodou? Konbyen kòb ou bezwen pou kann de bagay konsa? Apre sa lè w fin fè li, lè w fin konprann tout bagay, e lè sa w ap konprann se an slave ou ye. Yo te pran w lontan, ou pa gen okenn bagay, yo te ka di w sa. But lè jou an fini, Ayiti, se an slave ou ye. Pase ou kite yo ale, ou kite yo nan mizè. W ap konprann ki wa k ap fè sa. Lè w fin fè sa, w ap konprann tout bagay sa e lè pa anyen. Ou pèdi yo tout. Ayiti, ou pa deserve freedom ou. Yo retounen.